Bonjou, bonswa tout moun, byenveni sou chanèl mwen an. Sa va depann de kilè nou ap gade videyo sa. Pa bliye abòne nan bouton ki anba ki make subscribe. Osinon abòne an, sa va depann nan ki lang YouTube ou a ye. Kòm nou ka wè jodi a, pa gen makeup ki fèt, pa gen anyen ki fèt. Nou jis pral debat yon sijè. Mwen renmen bay moun konsèy sou relasyon santimantal. Gen anpil, gen kesyon sa mwen jwenn li anpil zanmi m toujou ap poze m. Fi espesyalman, yo toujou ap poze m, yo toujou ap poze m kesyon sa. Nou pral debat sijè a, epi m ap di w ki kesyon yo toujou poze m. Avan nou debat sijè a, nou di mèsi avèk tout moun ki abòne, tout moun ki subscribe, sa va depann ki lang ou pale. Nou di mèsi avèk tout moun sa yo, paske mwen malgre mwen fè prè de 22 jou, mwen pa upload okenn videyo nan chanèl mwen, epi mwen, nou toujou ap subscribe, n ap like. Yo, guys! And don't forget, let's stay connect. Just add me on social media, Dana Show, Facebook, Dana Show, and like the same name on everything. Ok, ann pase nan videyo a kounya. Kesyon mwen toujou jwenn zanmi m ap poze m lè nou ap pale de relasyon, sitou relasyon santimantal, yo toujou di m konsa, poukisa li pa vle kite m ale si l pa renmen m? Men repons mwen toujou ba yo. Mwen toujou di ke lefè ke yon moun ou avè l, yon gason sitou, yon nèg pa vle kite w ale, se pa paske li renmen w. What? Yes. Se pa paske l renmen w ki fè l pa vle kite w ale. Youn nan rezon ki fè l pa vle kite w ale, se paske li konnen li kab fè nenpòt sa l vle. Li kab fè va et vient nan vi w, li ka fè nenpòt sa l vle. Epitou ou menm ou bay feu vert, osinon bay baryè lib pou sa pase. Li konnen nenpòt lè li vini l antre, li pa menm gen baryè, m pa menm bezwen di l frape pòt pou l antre, paske pa gen baryè. Li konnen nenpòt lè li vini pou l antre nan vi w, l ap ka antre san pwoblèm, paske pa gen baryè, pa gen pòt, pa gen anyen ki bare l. Oh non, poukisa w di sa? Yes, sa fè m di sa, paske mwen gen anpil moun ki soufri de sa, epi yon moun ki pa sipoze nan vi yo, epi yo fè vi yo a moun sa, paske yo di konsa sa se moun sa ke yo vle. Ki pa bon ditou. Premyeman, youn nan rezon ki fè yon gason ka ap fè va et vient nan vi w, osinon yon gason ka toujou kenbe w san l pa renmen w, li pa vle kite w ale san l pa renmen w, gen anpil gason ki egoyis. Gen anpil gason, men malgre yo pa ta renmen fè vi yo avè w, kòmsi yo pa renmen w vrèman, but yo pa vle pou yon lòt moun, yo pa vle pou w jwenn chans pou yon lòt moun ansanm avè w. But le pli souvan nou jwenn sa nan gason ayisyen. Ann pale de gason an jeneral. An jeneral. Mwen rankontre tout kalte pwoblèm, kòmsi gason ap bay tout kalte zanmi mwen gen. Ann pale de gason an jeneral. E gason an jeneral, yo egoyis. Kòmsi yon gason pa rete nan vi w, se jis, si l rete nan vi w, se pa jis paske l renmen w. Li gen dwa rete nan vi w, ann di bagay ki ka fè yon gason rete nan vi w, se atachman. Moun lan gen dwa atachman. Lè m di atachman, moun nan kòmsi gen dwa gen yon moman nou te pase, gen dwa gen yon moman nou te pase kòmsi se yon moman ki inoubliyab. Kòmsi yon bagay ki te, moman te tèlman bon pou moun k ap fè ide yo, kòmsi li gen dwa tout bagay. Mwen pa jeneralize ka nan sèks. Li gen dwa se yon bon moman nou te pase ansanm, yon kèlke mwa nou te pase ansanm ki te yon bon moman, paske w gen dwa pase yon bon moman avèk yon moun san w pa janm fè sèks avè l. Ou konprann? Mwen vle di kòmsi lè w pase yon bon moman, lè kè w renmen sa. Kòmsi li pa vle kite, kòmsi chak tan l rete li chonje moman sa, epi li pa vle kite w ale. Dezyèmman, se sa yo rele angouman. Kisa angouman? Lè m pale de angouman, kòmsi se yon moun ki gen yon obsesyon pou yon bagay. Se pa lanmou non, paske being obsessed e pa menm bagay avèk when you being in love. Sa vle di lanmou avèk obsesyon se de bagay diferan. De ka diferan. Yo totalman diferan. Kòmsi moun nan te gen yon obsesyon pou yon bagay, kòmsi li like, oh, forget man, m pa ka, kòmsi m pa ka bliye bagay la, kòmsi m pa ka, gon moman, gon bagay ki te pase, gon bagay ki te pase antre nou, m santi l toujou la, li toujou la, li toujou ret la. No. Pa pèdi tan w avèk moun konsa. Epi twazyèm bagay ki ka fè yon moun rete nan vi w, se pratik. Lè n pale de pratik, Kòmsi mwen gen dwa te avèk yon moun pandan 5 an, lè m pale de pratik, mwen gen dwa te avèk yon moun pandan 5 an, epi kòmsi mwen m pase twòp, tout tan, twòp tan avè moun sa, ann pale de Ayisyèn yo espesyalman, depi yo pase, depi yo pase yon pil tan avèk yon moun, oh e 10 an m gen a entèl. Yo pa vle, menm ke yo pa kontan nan relasyon, yo pa vle kraze relasyon poutèt anpil tan yo gen a entèl. Lavi pa mande sa. Lavi twò kout kòmsi pou w ap fè rès vi w avèk yon moun ou pa renmen jis paske ou pa vle wè moun te wè ou te fè 10 an avè l, ou te fè 5 an avè l, epi relasyon an kraze. Kòmsi w ap viv pou moun. Menm jan mwen, pandan mwen vin isit, mwen wè gen moun ki fè 40 an maryaj, epi lè yo pral gen 60 an yo divòse, moun sa retounen fè vi l epitou l retounen kontan. Sa se lavi. Kòmsi sa pa vle di ke ou bezwen soufri paske ou fè anpil tan avèk yon moun. Epi, ok, menm ke pa ta gen 3 bagay sa yo. Ann di yon bagay. Menm ke moun sa, se pou tout bon l ta renmen w. Menm ke l ta retounen nan vi w pou tout bon. Ou konnen gen gason ki retounen nan vi w apre yon 10 an, 5 an, y ap di, oh m santi kè m se ou l renmen, se ou l vle tout bon, m te fè yon erè bagay sa yo. Se sa m ap pale w. Kòmsi se pa tout moun sa yo ki bay verite. Ann di, menm ke l ta 95 pousan. Ok, si 5 pousan ta verite lè yo retounen konsa. Paske m p ap mete l 100 pousan, se manti y ap bay, paske gen moun ki te avèk yon moun, ki kite avèk yon moun, li wè l fè yon erè, kòmsi li wè moun sa, kite moun sa se yon erè l te fè, epi, kòmsi a moun sa pou l fè vi l. Bon, menm ke moun sa ta ba w verite. Ann pa gade ke moun sa ba w verite. Jis gade ou menm poukisa w ap kite l antre nan vi w. Èske gen rezon pou sa? Èske li worth pou w kite l antre nan vi w konsa, pou w kite l retounen nan vi w? Paske lè moun lan konsa, chak tan l retounen nan vi w, se yon mal li fè w. Epi l vin fè w plis mal, ou pèdi tan w, ou retounen in love ankò. E se ou menm ki fè tèt ou sa. Se ou menm ki kite tèt ou ap pase mizè konsa. Epi menm ke m ta renmen moun sa, menm ke moun sa ta renmen m tout bon. Ann chita, ann fè yon ti chita, ann pale. Menm ke moun sa ta renmen w tout bon. Malgre moun sa ta renmen w tout bon, fò w fè yon analiz pou di, èske moun sa se moun pou m fè vi m? Paske, ou konn renmen yon moun, ou konn, sa konn rive ou renmen yon moun a tout kè w. Men moun sa, kòmsi, li pa moun ou ka fè vi w avè l la. Kòmsi ou wè moun sa, yon moun, lè w anvi santi w byen, ou bò kote l, ou santi w byen lè w bò kote l, ou santi w byen lè l pale avè w, lè w wè yon tèks mesaj li, ou tonbe swe, ou konprann sa m di w la, lè l ap pale avè w, ou strese. Ya, sa e, m rele l obsesyon, nan menm tan tou, m rele l lanmou. Men, ann gade. Èske moun sa you fell for, èske moun sa worth it pou w marye avè moun sa? Èske moun sa worth it pou l mari w, pou l papa pitit ou, pou moun ou pral viv nan kay avè l la? Ki plan moun sa gen? Ki goal moun sa gen pou demen si Dye ve? Kòmsi fò ta poze tèt ou ki tout, fò tout kesyon sa yo. Relasyon sa, si m kòmanse l, e si mwen kòmanse l a zewo? Bon, m pa di rekòmanse l a zewo paske nou te toujou ansanm. Nou te toujou in love. Ok, m gentan pase 4 an, 5 an nan relasyon, e pa vre? Epi, m pa vle pèdi tan, ban m toujou ret a moun. Men, petèt li ka renmen m, e gen dwa se lanmou ki fè nou pa janm ka kite. Ok. Apre 10 an, kot relasyon sa prale? Se youn nan kesyon pou poze tèt ou, ki kote relasyon sa prale? Ki kote relasyon sa ap mennen w? Paske, jisteman gen relasyon ki pa mennen w nil pa. M konnen gen moun ki fè 20 an ansanm, relasyon an pa mennen yo nil pa. Yo jis ret ansanm, yo ret ansanm. Mwen gen yon kouzin mwen ki te fè 15 an avèk yon mesye, li pa renmen mesye a. Li menm fè pitit pou mesye a. Epi kounye a, l ap viv, l ap viv, l ap viv bon tan avèk moun li renmen an. Ou pa bezwen pase tout tan sa. Paske li te toujou konn di m pa renmen mesye sa. M pa vle, kòmsi m pa vle fè vi m. Bon, ou toujou ret avè l. Ou gen 15 an avè l. Poukisa ou kite vi w ap pa, 15 an ap pase nan vi w, tandiske w avèk yon moun ou pa renmen? Tandiske w avèk yon moun w ap dòmi dèyè l do l chak swa, epi ou pa gen okenn santiman pou moun nan. Mwen menm sa m wè nan lanmou, m wè lanmou se sakrifis. Kòmsi depi w sakrifye w pou yon moun, ou bay moun nan tan w, epi w wè avni w a moun nan, sa rele lanmou. Lanmou se pa fè sèks. Gen moun ki panse, oh lanmou se fè sèks byen, lanmou se karese byen, lanmou se voye ti mesaj ban mwen, di m je t'aime, ban m atansyon. M konnen gen 95 pousan de gason deyò a ki ka ba w tout atansyon w vle di nèt. Tout atansyon w vle nan lavi a nèt nèt nèt. E poutan, yo pa renmen w. Kòmsi ou jis bezwen gade pou w ap di konsa, èske li worth for me pou m fè vi m avè moun sa or pa? Malgre moun sa te vini pou l fè yon bon tan avè w, li te vini pou l renmen w, pou l fè vi l avè w tout bon. Paske si moun sa pa worth pou kòmsi pou fè vi w avè moun sa, kòmsi moun sa pa vo lapèn, ou pa bezwen fè vi w a moun sa. Ou ka ere, ou ka erez or ere san moun sa. San moun sa pa nan vi w. Epi si w santi w pa ka kite moun sa, kòmsi w di kyèt, m pa ka kite l ale, paske depi l ekri m, depi l rele m, gen fi ki pa, gen fi ki gen lanmou gen lanmou atache, kòmsi toutotan yon gason ap pale avè l, yo pa ka bliye gason. Ok, si w konnen w pa ka bliye l konsa, koupe tout pon ki avè l. Koupe tout pon ki avè l. Pa byen avè zanmi l, depi e moun ou konnen l konn pale, pa pale avè yo. Epi fèmen pòt la nèt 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 nèt. Fèmen pòt ki ta vle kòmsi fè nou gon lyen an, fèmen tout pòt nèt. Ou fèmen tout pòt. Ou kite tout pòt fèmen epi ou di, ok, I'm done. Epi w apre on 1 an, on 2 an, w ap, you just gonna look back, you gonna say, you know what, she was right. Epi w ap wè w bliye moun nan. W ap wè w bliye moun nan ti kadè. E mèsi. Se te sijè sa nou te gen pou nou debat. Le fè ke li pa vle kite w ale, sa pa vle di ke se renmen li renmen w pou sa. Nou vle pou tout moun, tout jèn fi, n ap pote konsèy pou nou. Tankou jan m te di nou, m ap pote bon ti konsèy pou nou, espesyalman sur le point sentimental. M ap pote bon ti konsèy pou nou. Mèsi avèk tout moun ki te gade videyo sa jodi a. Epi, nou retounen avèk 3 videyo pa semèn. Yeah, nou retounen a 3 videyo pa semèn. Epi, vakans mwen fini, m te pran ase de vakans. Epi, n ap avanse. Mèsi, mèsi guys, mèsi tout moun ki gade videyo a. Pa bliye share videyo sa and pataje l avèk yon zanmi w, mande zanmi w nan pou subscribe. Until the next time, you know what it is, you know what it is, my dear. Peace.